Bon, bonjou. Kisa ki pase Kita Nago? Defen Kita. Bonjou tout moun ki sou planèt tè a. Ou konnen, ou gon bagay ou pa mande m kòman m ye. Wi. Wi, men kouman w ye, mèt? M gentan konnen w pa byen. Non monchè, mwen se Ayisyen ki pi anfòm anfòm. Ah, ok. Ok. E sa k fè sa? Bon, m ap panse, m ap reflechi, m ap kreye. Depi sèvo w pa kanpe, se ke w anfòm. Ok, ok. Sa k pase, sa k pase la, e pa t gen sekirite pou defen an, nou te mete l nan nenpòt kote, kouman moun fè antre pou al boule Kita? Sa k pase Kita la? Premye bagay, m ap di nou ke Kita Nago pa sou responsablite Mèt Fèy Vèt depi 27 janvye 2013 a 4 è 10. Lè Kita Nago te fin rive Wanament, nou te remèt kominote Wanament lan li avèk entansyon pou yo pwoteje li, pou nou fè yon mize pou mete li. E Kita Nago, se pa bagay Mèt Fèy Vèt, se bagay 4 milyon moun ki te met ansanm, ki te travèse tout peyi a, ki t ap fè yon eprèv de mizansanm, de kominikasyon youn ak lòt nan kè kontan. E nou te fè li lajounen sou Facebook devan tout moun, tout moun te wè li. Sa vle di jodi a la gen yon gwoup moun ki deside ke efò ke Ayisyen ap fè pou jwenn solisyon ak tèt yo a pa bon. E ou wè yo deside detwi kolektivman. Lè Ayisyen met ansanm pou reyalize yon bagay, senbòl de mizansanm lan, yo deside detwi li. Men kòm se on bwa ke ye, li pa anyen anplis. Li pa te anyen dot ke yon bwa, men senpleman li te senbolize sa tout moun panse ki pa ka fèt la, ke Ayisyen ka mete ansanm pou reyalize yon bagay san lajan. E pou listwa, m ap di tout moun ke ekip la ki te fè Kita Nago a pa te fè ankenn rityèl de Lèziwa a Wanament. 1, Yo pa te pran 5 kòb nan men ankenn otorite Leta, ankenn moun nan sektè prive a, ni nan men ONG, ni nan men etranje. Sèke nou menm kòm ekip, nou klè ke se yon demonstrasyon nou t ap fè pou montre Ayisyen kòman yo ka met ansanm. E ou sonje ke m te di nou, se 30 an de refleksyon ke m te fè an 1982 ke m te vin reyalize an 2012 pou m te fè aktivite an 2013. Sa vle di se 30 an distwa ke mwen menm, se sa. E sa n ap fè, n ap pran poud la? Sa n ap fè, n ap kite yo kote li ye? Non, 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 se nasyon pou ki deside, paske bwa pa pou nou ekip la ankò, se nasyon pou ki deside. E Mèt Fèy Vèt, kòman yo eksplike w sa pase? Èske se yon gwoup de moun ki rantre k fè sa? Fò w admèt ke genyen yon kanpay byen lontan k ap fèt pou detwi senbòl la, nan yon seri de emisyon peye nan radyo. Genyen gwoup moun ki te santi ke lè Ayisyen mete an tèt ansanm, sa deranje. Yo deside, sa vle di mwen menm se sou rezo sosyo ke m wè li, m wè, sa vle di mwen konèt vwa a, m wè se li, ki fè m ka fè kòmantè pou m di wi, se li, kòman l boule. M panse se nasyon an pou ki mande moun Wanament kòman l fè boule, men nou menm kòm ekip, misyon nou te pran fen depi 27 janvye 2013 a 4 è 10, lè nou di moun Wanament, men sa nasyon an bay kenbe. Dakò. Dakò. Men mèsi anpil. Enben, di kouraj, mèt. Mèt Fèy Vèt. Mèsi anpil. Fò ka kanpe anfas mwen. M vle konnen poukisa tout relijyon sa yo. Se sa m bezwen konnen. Gon yon tèks ekri li di, Legliz se yon asanble de koken swivi pa de enbesil. E Sokrat? Mesye, sa nèg sa ba yon verite pou dè syèk. Yon verite pou dè syèk. Men nèg legliz pap konn, pap dakò l. Nèg legliz pap dakò l. Jodi a nou nan 7 tou Jeriko. Miray ki kanpe anfas ou a fò l tonbe. Amèn legliz la. Men ou konnen gen kèk miray ki kanpe anfas ou, se pwotestan ki mete l, pastè. Pwotestan wi ki met miray la. Si pat gen tout relijyon sa yo, lè isi Jezi vin deja wi. Pase, mesye banm di w bagay, On peyi divize depi nan sektè pwotestan, depi n ap grandi. Ban m di nou yon bagay. Lemonn divize nan la relijyon. E relijyon k met lemonn jan l ye a. Kòman Jezi pral vini? Bon, relijyon pa ka met tèt ansanm, Jezi pral vini? Bon, se nou ki di nou gen verite a. Mesye, ann pran le ka pastè yo. Nèg yo di yo gen verite a nan men yo. Se yo k pastè, se yo k ap preche lapawòl. Yo gen liv dè liv nan men yo. Epi yo pa ka met tèt ansanm. Kòman Jezi ap fè vini? Lè Ayiti bat Kanada a, lè Ayiti bat Kanada 3 a 2 a, m te pran lari, m p ap ba nou manti, m pran lari a. M pran lari wi. M kwaze yon bann, yon bann rara k ap soti anndan Site Okay ki pral kontre avèk yon lòt bann nan 31 an. Lè nèg yo rive nan 31, nèg yo met plezi, yo kole tèt yo ansanm met plezi. Pwotestan ak pwotestan t ap rive la, batay ki t ap mete. De pastè ta kontre la, batay. Ou p ap janm wè de legliz met ansanm pou yo fè yon bagay. Se goumen k ap genyen. Goumen. Nèg ap vin fè pa m pi bon. Nèg ap vin pran pòz sipèsta l, pòz siperyè l. O, m levanjil lontan, limon pouse sou mwen. M di w de rara. De rara, nèg retire chapo, salye lòt rara. Men pastè pa vle salye pastè parèy li. O, li siperyè, m se sipèsta, m se si, m se la. Anyen w pa ye non frè. Souf ou genyen wi. Souf ou genyen. Ak lajan ou genyen. Ou gen souf, ou gen lajan. Depi souf la koupe, menm lajan p ap ka itil ou ankò. Pou wè rara ap salye rara mesye. Men pou sa nèg yo pa vle wè m. M te reyini a 1050 pastè bò isi a la. M reyini 1050 pastè, m di mesye konn sa k pase la? Si la gen 1050 nèg, 1050 pastè pa reyini la, ann fon bagay pou peyi Dayiti. Ann pa tann prezidan. Nou pral fon bagay pou yo di sa a se sektè pwotestan an k fè l. Epi m di mesye konn sa n ap fè? Chak nèg ki la gen legliz. Chak nèg ki la gen legliz. M di ou konn chak mwa, ou konn sa n ap fè? Chak nèg ap bay 5 dola ameriken. Chak mwa. M di nan 5 an, n ap gen 315 mil dola ameriken, n ap ka achte yon kote n fè yon faktori pou pwotestan sispann al pase mizè Karapèt la, al pase mizè kote lòt bò a. Epi fidèl yo, n ap gen tan pou n jwenn yo. Y ap bouke, n ap bouke voye yo Chili ak Brezil. N ap gen tan pou yo ret nan sèvis nou, paske se nou k pastè yo, se nou k fè biznis mete yo travay, y ap rete avèk nou. Ou konn sa pastè yo di? Kiyès k ap kenbe kòb la? Epi gon nèg ki di konsa, Mackenson fin rich, li bezwen pou l fè milyon sou tèt nou, Mackenson fin rich, li gen kòb deja, m pral vin ba l kenbe lajan pou l ka fè, pou l ka fè lajan. E pa vòlè m vòlè m fè lajan an. M fè mirak, tankou madanm sa a la a sot temwanye la a, li di l te vin nan jèn nan yon pitit, li pa t konn si l te ka vwayaje, timoun nan vwayaje, kounye a l vwayaje, pa vin gade m nan je. E konsa m fè kòb la wi, e pa mal non. Èske m fè kòb la mal la? Mon Dye vòlò. M fè kòb la byen. Madanm nan, timoun nan vwayaje, ou pa t konn si l pral vwayaje, kounye a pitit ou pa t gen papye, ou vin nan jèn yon sèl vèy de nwi l gen papye. Degaje w! Al, m p ap di w sa w pral fè, m p ap di w sa pou w fè. Gade, fè yon jès avè m. Men fò jès la ka rezonab, yon jès ki valab pou fè avè m. Kote sa m pa ta ka di a la? Nou konprann sa m di w la? Mwen mande pastè yo pou n fè yon sèl. Ann fè yon sèl. Ann fè l menm jan avèk foumi. Ann met tèt nou ansanm chak nèg. M di, depi w, m di mesye ban m di nou yon bagay. Nou wè depi nou 1050 sa chwazi fè l 1050 pastè. Depi nou 1050 sa, men lis la anndan la, m gen lis yo, m gen telefòn tout nèg nèt. M di, depi nou 1050 sa met tèt nou, n ap jwenn lòt 2000 nèg k ap vini, n ap jwenn 3000, nou ka menm 10 000 nèg nou fè l. Epi sa w tande a, nou ekri Leta ayisyen, nou mande l yon 4, 5 kawo de tè, men nou p ap fè l nan kapital. Nou pa pral fè yon izin nan kapital pase peyi a, Pòtoprens twò konble. N ap fè yon desantralizasyon, n al zòn kote ki gen gwo teren, kote ki gen anpil tè k ap gaspiye, epi nou ale Taywann, nou pran de Taywanè vin konstwi yon faktori pou nou la, epi n mete fidèl nou travay, epi nan zòn sa a, abitan ki nan zòn sa a ki gen de chanm kay, l ap ret nan youn, l ap anfème moun ki vin travay yon chanm kay. Epi sa nou di a lajan k ap fèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Menm lè se mwen k panse. Nèg yo panse, oh, ah, monchè, yo bat bravo, bèl ide. Apre sa, nèg yo di konsa, kiyès k ap trezorye? Sou non kiyès kont an bank lan ap fèt? Èske w wè l? Men si e te milat nou te ye, milat t ap di, bon, mesye pa gen pwoblèm non la, nou chwazi entèl kòm direktè. Milat la e konsa l fonksyone, entèl ou direktè pou dezan, ou trezorye pou dezan. Ou minis pou 2 zan, ou minis pou 3 zan, apre nou fè yon komite epi ou fè yon vòt, entèl vote. E konsa labank yo fèt wi. Bank yo pa pran yon sèl, sosyete anonim, SAI. Toujou gon sosyete anonim. Entèl prezidan pou 1 an. Jiskaske bagay la brase tout moun gen pòs nan men yo, tout moun chèf. Kot sa n pa ka fè antre nou la a? Kote l? M ap re, m ap, m jwenn, m te jwenn yon 25 ou 30 pastè ki di m n ap fè l ansanm. Mesye nou p ap kapab. Si m di nou, menm nou menm lè nou 500 n pa ka fè sa n vle a. Pase lòt nèg ki pa ladan l yo, yo pral kont nou. Paske se pwotestan yo ye. Hein? Yo pral kanpe kòm opozisyon. E pase pa yo k sou pouvwa a, manifestasyon, kawotchou, kraze faktori a, voye nèg vin tire, e konsa bagay la ye. Pase pa yo k la. Boule machin, e y ap vin fè sa. Paske m toujou di lajounen m danje, lannwit m frajil. Lè m ap dòmi m frajil, lajounen m danje. M pa wè kòman nèg pral vin atake m lan. Fòk nou fon bagay pou peyi a. Nou pa ka ap tann se Jovenel ki pou vin retire moun nan mizè. E nou, sa n itil fidèl yo? Sa n itil fidèl yo? Fè moun yo vin nan priyè 7 jou sou 7, san n pa janm kreye yon bagay pou yo. Mwen menm m bezwen kòb, fò fidèl yo al travay. M pa ba nou manti. Wè, e sa k wè m ap fè 7 tou Jeriko a, apre 7 tou a m ap fè 7 plonje, apre sa, al travay, pot lajan bay pas. M pa lou wi. Ou bèl timoun, met rad sou ou, al chache lajan, pot bay pas. Paske m di nou, m di nou trè byen, se sèl bagay m pi rayi nan vi m. M pa ka wè bagay sa ak je menm, depi m wè l m gen pwoblèm. Lajan. M pa kwè gen moun ki rayi lajan pase m. Depi m wè lajan, manman m di si m te fanm li pa t konn sa m t ap ye. Chak senmenn m t ap chanje matris. Ey fò m ta gen kòb la. Mwen menm wi, lajan. Oh! Kisa moun ka fè san lajan? Moun ka viv san kòb? Nan ka vin fè ipokrit k ap di moun renmen lajan. Ou ka viv san lajan? Peyi Dayiti kisa ou ka fè ladan l san lajan? Bon m pral di w yon bagay. Bon m pral pran yon egzanp avè w. Lontan lè w te abite an pwovens andeyò, lakay mwen te konn gen pye zoranj, grèf, chadèk, te konn gen madan Sara ki vin achte l, madan Sara achte l, ou vann li kredi, li vin vann li Pòtoprens. Ou konprann sa m vle di w la? Lè l tounen l peye. Kounye a yo p ap vann madan Sara ankò, paske lè madan Sara vin avè l, yo vòlè komès la, li pèdi lajan an, li nan mawon, li pa vin peye. Tout bagay yo ret andeyò ap gaspiye. Pa gen kredi ankò. Si w pa gen lajan kòman w ap fè achte? Hein? Si w pa gen lajan kòman w ap fè achte? Moun ka fonksyone san kòb? Lontan madan Sara te gen kredi. Madan Sara te konn al achte chou, achte mayi kredi, al revann mayi a, vin peye. Abitan di w yo pran twòp kou nan men madan Sara, yo p ap vann yo kredi ankò. Yo p ap vann madan Sara kredi ankò. Epi w ap di tout moun bezwen kòb pou fonksyone, se achte lajan nan men. Rann mwen. Ou konprann sa m di w la? Lajan nan men. Lajan nan men. Tout moun bezwen kòb pou fonksyone. San lajan ou pa ka fonksyone. Se avèk lajan pou fonksyone. Moun pa ka fonksyone san kòb. Men gen moun, se pa tout moun ki ka renmen lajan. Se pa tout moun ki ka renmen lajan. Lè w nan mizè, ou se yon malere, ou pa ka renmen kòb. Men lè w ap fè kòb, w ap renmen lajan. Si w wè yon nèg lan povrete w renmen lajan, w ap vòlò. Se moun k ap fè kòb ki renmen kòb. Menm depi m fè yon jou m pa travay, m malad. M se nèg ki travay 24 è sou 24, 7 jou sou 7, maten, MMS. Maten, midi, swa, m ap travay. M pa gen lajounen mwen, m pa konn lannwit pou mwen. Se tande m tande gen lajounen, gen lannwit. M pa konn sa k lajounen, m pa konn sa k lannwit. Mwen menm, m pa konn lajounen, m pa konn lannwit. Dayè gen kèk moun nan peyi a la, m pa ka al lakay yo lajounen, m pa ka, yo pa ka konsilte m lajounen. Se minwi, inè, dezè di maten. M oblije al bay sèvis. Kale m kòb mwen. Ki mèt lè l ye a. M fè ti tan dòmi. Gade yon ti dòmi poul m fè. Dòmi poul. M pa gentan sizè nan maten. Pa gen tan m dòmi mwen menm. Kote m pran tan m dòmi? Sa dòmi fè mwen? Dat m ap dòmi? Depi m fèt m ap dòmi, m pa wè sa dòmi a itil mwen non. Kounye a se moman pou m travay. M pa ka vin dòmi la. Dat w ap dòmi, e parese k dòmi anpil. Parese. Epi sa k bèl la, m konn ap fè wout pwovens yo. Lè m pral nan pwovens, gen moman k rive m di mesye, m ap kanpe machin nan, m ap fè 15 minit dòmi. Ou mèt kwè sa m di w la. M pral nan pwovens, m fè 15 minit apiye, m kanpe machin nan, m apiye, m wonfle kont mwen, apre 15 minit lan, ann ale. Sa w tande a se file n ap file. Apre 15 minit, depi lannwit yo, fò m fè 15 minit dòmi pou m al kote m pral la. Nenpòt kote a. Depi se lannwit fò m fè 15 minit dòmi, paske se mwen k ap mennen yo. M pa, fò m dòmi, fò m fè 15 minit lan, apre sa m pran volan pou m ale. Konprann? Fò w travay. Ou pa ka rete chita yon peyi. Moun nan gen yon boutik, moun nan fè yon boutik bò lakay li, sizè l fèmen l. Ou pa gen boutik. Ou p ap fè kòb. Kòman w fè fèmen boutik la sizè a? Oh, vòlè a vin kase l. E pou vòlè w te fè l? M ba w boutik, ou vin kot Mackenson, Mackenson ba w yon bagay met ladan l, depi yon vòlè pran l, li tou kole la. Vòlè a tou ret la. Pou w kwaze vòlè a pou di l sa l vin fè anndan l. Pou mande vòlè a sa l vin fè la a. Ou gen boutik ou lakay ou, pita pou fèmen l se 10, 11 è. Se yon boutik ou genyen. Moun nan fonksyone tout nwit wi. Bon si gon moun ki bò lakay ou, ata pou moun nan zòn kote w a rete a, sèl ou ki gen boutik la lè w fèmen l a sizè. Bon e si yon moun, ou pè pou vòlè vin pa vin pran l, e pou vòlè w te fè l? E paske si se yon move lajan ki nan men w, oke. Si se yon move lajan, oke. Ou fè ti boutik ou, e bon e lakay ou fè l, ou met yon bagay ladan l, depi vòlè ap pase la, li pase lwen. Bagay yo egziste. Sa pou met ladan l egziste. Menm lè moun di w se dyab, se malfektè, se ougan, se sesi, ki mele w moun? Ougan pa moun, dyab la pa moun, li pap viv. Ade pou w pa dyab fò w kite moun piye sa w posede pou w pa dyab. E moun y ap vò, fò w kite vòlè pran tout sa w gen pou yo wè w pa dyab. Mwen menm, m jis ka ret dyab jiskaske Jezi vini m ap rete dyab. Pou lòm. Paske m pap dakò pou m fè afè m, pou vòlè vin kase l, pou vin pran l jan w vle, pou m ap mache ak vye machin mwen nan lari, nèg la chwazi kraze vit li pou bon plezi. M ap fè de ponyèt ou rete konsa. Tankou moun ki sou pòs. M pap dakò l mwen menm. M fè ti boutik mwen lakay mwen, m vann ti epis mwen, ti magi m, ti lwil mwen, m ap vann ti gode farin mwen, ou vini o wi, o, e, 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 sa k gen la lepè, ban m pran pou ou non blòd. Men k lonje a, men an tou ret konsa. Pou men an tou ret konsa. Men ou te lonje pou m ba w la, m ap ba ou l pou men an tou ret konsa. Kounye w ap mache dirèk. Konprann mwen? E men an k ap mennen w. Konprann mwen? Se men an k ap mennen w kote solèy leve. Fò w respekte afè moun. Respekte bagay moun. E pa pou ou l te ye. Si w mande m, m ap ba w. Dayè m se nèg ki toujou renmen bay moun. Men depi se vòlè w vin vòlò l. Kote w pran l lan, ou gade, ou tou ret ak men w konsa anlè. W ap loure Jezi. Fò n respekte afè moun. Nou pa gen pou n pè. Nou pa ka fè yon peyi, nou pa ka pran yon peyi depi sizè tout boutik fèmen, tout magazen fèmen. Kòman sa? Kòman peyi a ka fonksyone konsa? Sizè boutik ou fèmen, magazen w fèmen. O o. Pou yon moun pa ka sot lakay li a sizè diswa pou l al pou l al fè mache. Nou pa ka fonksyone yon peyi konsa. Fò peyi a viv, fò moun fonksyone nan peyi a. Menm yo di w se dyab, o, Mackenson se yon malfektè. Wi m malfektè, vin manyen afè m. Vin manyen afè m. Bò lakay mwen, m gen yon pakin ki ka pran 2 machin, men m gen 2 lòt machin se deyò a yo dòmi. Sou bò lari a, machin yo dòmi. Men vòlè toujou ap pran machin moun nan zòn nan. Chak maten m tande yon plenyen, Pastè, m te gen yon ti machin la, vòlè pase l pran l. Fò ou pa ka fè yon bagay mwen. Genyen m fè, genyen m fè priyè pou yo, nèg yo pot machin nan tounen. Men genyen yo gentan demoli. Sa k demoli an m pa ka fè anyen. Pa m yo deyò a, yo pa janm pase pre yo. Yo pa janm pase pre pa m yo. Epi m ap tann kilè pou yon vòlè pran youn nan pa m, yo pa janm pran l. E miltiplikasyon m t ap gen, m t ap gen plizyè lòt machin. Vòlè a pran l, m fè plizyè. Pou vòlè a al chache lòt yo pote sa l te pran yo, al pran tout sa l te pran yo pote mwen. Fè w ti leve men w dwat anlè. M ap di w yon bagay ki fò ou menm. Ou wè moun k ap pale w mal la, li ta renmen nan plas ke w ye a. Moun k ap pale w mal aktyèl la, nan plas ke w ye a, se la l ta renmen ye. Èske w pa ka frape men w pou pawòl sa a? Frape men w. Se yon gwo pawòl, wi. M toujou di timoun mwen yo sa, m di ti medam mwen yo, ou wè tout moun ou wè k ap pale m mal, tout ta renmen nan plas mwen. Tout moun ou wè k ap kritike m, genyen ki di m se vòlò, m se fo pwofèt, m se lougawou, m se dyab, m se malfektè, yo tout ta renmen nan plas Marckinson. Ou konprann? Tout ta renmen nan plas sa. Men piske moun nan pa nan plas ou, li ka di sa l vle. E fòk ou dakò lè l di l. Paske si moun pa pale mal de ou, moun p ap ka konnen w. Epi tou, Jezi k Jezi, yo di sa yo di Jezi. Yo tèlman pale Jezi mal, yo touye l wi. Men mwen menm, e sèl mal ou ka pale m. Se pa Jezi mwen menm. Mwen menm se sèl mal ou ka pale m. Ou ka di m se fo pwofèt. Ou ka di m se yon malfetè. Ou ka di m se yon baka. Ou ka di m se yon blofè. Ou ka di m se yon magouyè. Men touye a, m ap pran sa nan men w. M pou blag! Pa eseye, menm eseye pou pa fè. Jezi menm te vini pou l mouri, m pa vin pou m mouri, m vin pou m sove. Fè atansyon. M ka pran tout bagay, men touye a pa eseye. Pa eseye non. Pase depi w kite w eseye ou kite m konnen pi piti ap pase pou pi fèb. Sa ki piti a li k ap pase.